Men Sabrina vòlè rad mwen yo nan boutik mwen an, li bezwen al nan nonm, li bezwen al wè mari l, kounya se rad mwen l vòlè. Sabrina ti kle moute ti kle desann, shut up! Oh Sabrina ou bèl anpil kote w pral la? Simona, wè m pral nan randevou a yon dyaspora la, depi w wè paran m ta mande kote m fè, di konsa e anba a m ye tande nan vwazinay la, e lè m tounen m ap ba w nan kòb dyaspora ban mwen an tande. Wè, wè, wè. Oh ou mèt konte sou mwen Sabrina, ou konnen lestomak mwen pa glise. N ap separe kòb la 50 50 tande sista. Bonjou Sabrina! Waw ou vrèman bèl, ou pi bèl ke foto ou mete sou profil Facebook ou a wi. Ou bèl tou wi, ou bèl. Men depi m konnen se antrepriz kote y ap fè pafen ak deyodoran ou di papa w genyen. Lè konsa w pa konn itilize yo. Sabrina m pa konprann non bèl bebe, kisa w vle di m menm, èske se tankou sant mwen ki deranje w? Oh non jamè de la vi m pa t ap janm di bagay konsa oh. Pou sant ou ta deranje m sa pral depan de kantite kòb ou gen nan pòch ou a, bon mwen konbyen kòb ou genyen? Simona, mwen m grangou nou pa fè manje nan kay sa, kot Sabrina rele mwen m voye l achte yon bagay pou mwen nan mache a. Woy, papa w pa gen nanm, Sabrina soti wi, Sabrina al jwenn ti gason l al nan randevou, l al nan randevou ak yon nèg nan otèl pi ba, yo pral devise l. Pa nèg gen isi.